Audio Jungle. Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan ki kote e a ki lè w ap gade nou sou kanal Clerfayis US Positif. Se toujou avèk plezi nou antre lakay ou pou nou kapab enfòme w de tout dènye enfòmasyon k ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti. Nou retounen pou enfòmasyon yo. Medam, mesye, ensekirite a kontinye ap taye banda l nan peyi Dayiti, kote manman pitit, elèv lekòl pa epanye, yon moun ki soti nan lari, se fè testaman w depi w lakay ou, ou pa konn si w ap antre oubyen si w p ap antre. Paske zak asasinay, zak kidnapin, bandi ak zam kontinye ap fè pale de yo nan 4 kwen peyi Dayiti, espesyalman nan kapital Pòtoprens. Nèg yo achte kapital Pòtoprens lajan nan men. Lajan kontan nèg yo achte kapital Pòtoprens, pa gen okenn moun ki ka di yon mo, lapolis enpwisan devan nèg sa yo. Medam, mesye, m pral fè nou tande kòman minis jistis ak sekirite t ap fè yon konferans de près kote li di pèp ayisyen an bouke, yo pa kapab ankò, nèg sa yo tèlman nèvan, se dlo y ap mete nan men, nan je manman pitit, nan je papa pitit, nan je sè ak frè. Antoulèka, pèp ayisyen an bouke, dyaspora a ta renmen antre lakay li, nèg bandi ak zam di non, yo pran kontwòl Pòtoprens lan. Bandi se nan simetyè oubyen nan prizon. Se sa minis jistis lan deklare nan konferans de près la. M pral fè nou viv kisa minis jistis lan t ap di nan konferans de près la. Rete branche. Et permettre un retour au calme dans le pays. La situation est certes grave, mais elle est sous contrôle. De multiples enquêtes et opérations ont été conduites en vue de traquer les voyous qui sèment la peine et le deuil dans les familles haïtiennes. Messieurs les représentants du directeur général de la police nationale, je vous passe des instructions fermes et claires en vue d'adopter des mesures sévères à l'encontre de ces bandits qui constituent un cancer pour la bonne marche du pays en général. Je vous enjoins de prendre toutes les dispositions préventives et répressives nécessaires afin de les traquer jusqu'à leur dernier retranchement. Toutes les structures de sécurité du pays doivent être sur leur pied de guerre. À tous les commissaires du gouvernement chargés de mettre l'action publique en mouvement contre les contrevenants à la loi, je vous enjoins de rester en état de veille permanente. Je profite de cet instant solennel pour m'adresser aux commissaires du gouvernement de la zone métropolitaine et à celui de Saint-Marc, à celui de Miragoâne, plus spécifiquement vu le nombre de cas de criminalité enregistrés au sein des juridictions placées sous leur contrôle. Un signal fort doit être envoyé à la population. Tolérance zéro contre les bandits. Zam pa metye. Lè w kenbe zam nan men w, l ap mennen w nan prizon oubyen nan simityè. Leta p ap sitire okenn bandi. Par ailleurs, en ma qualité de ministre de la Justice et de la Sécurité publique et père de famille à la fois, je demande aux parents d'exercer leur droit de garde sur leurs enfants mineurs et de veiller aux fréquentations de leurs adolescents. La famille, c'est la cellule de base de toute société. Donc, tant vaut la famille, tant vaut la société. Les structures étatiques sont en train de se mettre en quatre pour résorber la criminalité sur l'ensemble du territoire national. Parallèlement, je lance aussi un vibrant appel aux parents qui doivent conjuguer leurs efforts en évitant. Se konsa minis jistis lan t ap pale nan konferans de près li te genyen avèk laprès e l ap li kontinye pou l di l medam, mesye, paran, fanmi yo, paran ki responsab, manman pitit ki responsab, papa pitit ki responsab, kòmanse aprann mete lòd nan fwaye yo, mete lòd sou timoun yo. Gen anpil paran vre ki devègonde, ki lage jèn fi yo, gon bagay la yo rele krèy, gon bagay ki rele kawach. Kòman w gen pitit ou lekòl, yon jèn tifi k ap grandi, olye pou ta mete prensip sou li, olye pou ta mete prensip sou pitit gason ou, ou lage yo ap antre nenpòt lè, se nan konsa yo ap antre nan gwoup bandi ame, se nan konsa y ap antre nan yon seri de bagay, al renmen a ti gason, epi Se konsa yo menm yo fè konminezon gwoup gang, lè w gen pitit fi w pa konn ak kiyès l ap renmen, fò nou fè edikasyon yo, ou menm ki gen pitit gason w fò nou fè edikasyon yo, pale avè yo, se konsa minis jistis lan t ap preche paran yo pou yo yon ti jan sere boulon tout jèn ti gason k ap grandi lakay yo, tout pitit yo an jeneral tifi yo tou. Antoulèka, mete kontwòl sou timoun yo, pase jan bagay la ap avanse la, se trè dejenere. L ap dejenere, yon moun ki pa gen kontwòl pitit ou, ou pa vle fè l kriye, li menm yon jou l gen pou fè w kriye. N ap kontinye fè wout nou ak enfòmasyon yo, medam mesye, jan n ap gade l la, se ansyen kòmandan Léon Charles enstale kòm premye kòmandan an chèf nan tèt lapolis la, li ranplase DG Normil Rameau. Antoulèka nou pa konnen ki fwi sa l pwal pote paske minis jistis la apèn fè yon deklarasyon kote l deklare ke tolerans zewo nan menm moman sa yo pote yon chanjman nan tèt lapolis la. Antoulèka medam mesye se konsa sa ye se nouvo kòmandan an chèf la ki se Léon Charles se li k ap mache a ansyen DG Normil Rameau. Nou pa konn ki fwi sa pral pote nou ta renmen sa pote yon gran chanjman. Ou menm ki branche kanal Klèfeyis Ouwès Pozitif nan 4 kwen peyi Dayiti kòm aletranje, ou menm ki abòne ak kanal la, ki rete fidèl ak kanal la, nou di nou yon gran mèsi, ou menm ki abòne, ou menm ki poko abòne, nou remèsye ou. Men ou menm ki poko abòne frèm sèm tanpri, lè w fin gade videyo a, abòne ak kanal la, kite yon kòmantè pou nou, kite yon grenn like pou nou epi pataje videyo a. Sa ap ede nou anpil, ou konnen kanal la jèn, nou a 134 moun ki abòne ak kanal la. Nou ta renmen sipò w. Pase lòt kanal yo ki grandi a, se ou menm menm ki abòne l, nou menm se moun nou ye menm jan avèk lòt kanal yo. Nou ta renmen kanal la grandi menm jan avèk lòt kanal yo. Lè w ap bay, Bondye di pa bay moun ki rich deja. Gen anpil nèg ki gentan gen 30, 30 mil, 40 mil, 200 mil, 300 mil e nou fenk kontinye ap abòne yo malgre m konnen se pou enfòmasyon, bon jan enfòmasyon n ap bay men mwen menm tou m ap chache bon jan enfòmasyon ki pa gen manti, ki sensè pou m pote pou nou, nou menm tou se pou nou ankouraje m avèk kèk grenn abònman paske nòmalman Bondye pran plezi lè n ap bay ak moun ki poko genyen menm ak moun ki pa genyen Bondye pran plezi nan sa. Mèsi paske nou rete fidèl ak kanal la, mèsi paske nou te gade videyo m yo. Rete branche pou yon lòt pi bèl videyo a la pwochèn. Ke Bondye beni nou.